Ah, pi gwo ènmi fanm e fanm, e fanm ki pa vle wè fanm. Si Djouly ka pale de bouboun Diacha. Anvan bouboun Djouly pran lari la, tou de tou yo menm longè, w pa konn nan ki tou l fonksyone. Konprann ou mèt di tout sa w vle, Diacha gon bèl ti bouboun, e pa bouboun nan mwen pran lari. Men l gon bèl ti bouboun, bouboun Diacha di vin fè bagy avè m. Bouboun Diacha di vin souse m, vin woule m. Bat laponyèt, bouboun Djouly pran lari la, m pa kwè gen moun ki bat laponyèt sou li. Wè bouboun Diacha menm mwen menm m bat on vye laponyèt sou li. E pa vle m ta vle l pran lari non. Men lè m gade l, m ap gade l p ap voye dlo ni nan je ni nan kòk mwen. Men bouboun Djouly gon blayi poul. Wè pou Djouly la bouboun tout medam ki popilè yo nèt sa yo t sipoze pran lari. Pou lè l nan diskisyon avè pou l ka di bouboun yo pran lari tou. Waw. Mo k rele vòlè k pa vle wè vòlè a Djouly pwouve pi tande. Se sak fè lè wè yo arete yon vòlè premye moun ki fout vòlè a kalòt la se yon lòt vòlè. Anben Djouly pwouve m sa la. Waw. Humm. Konprann? E fanm ki pa vle wè fanm e fanm ki èlmi fanm. Si Djouly ka pale de bouboun Diacha. Pandan bouboun Djouly sot pran lari la wap wè bout Djouly gon pòch pantalon lan fouk li. Ni pon avan Djouly fèt ni pon aryè Djouly fèt. Ou konn kiyès ki tou.